pa sa tou, ou konnen mwen ti gason sot gade chak lè w vin wè mwen. Sa dwa vini. M pa ka di. Depoze m, m ap travay. E cheri, bon sa m di w. Men sa w wè se pa sa cheri, men fò w koute epi mwen menm k ap pale cheri. Sa w pral di la? M ap. Zanmi m, pa avanse l. Gade videyo sa jiska lafen pou w kapab konprann epi pataje. Mèsi. Oh chéri, gade mete m anndan nou la. Ah chéri, ou konnen. Yon ti jan lwen. Kòman w ye? Bye. Ou konnen m te chonje w anpil. Mwen. Chita. Bèl bèl wi. M te anvi wè w wi. Ou pa pase. E vre? Ou kwè? Mwen menm mwen sa tou. Ou konnen mwen ti gason sot gade chak lè w vin wè mwen. Sa dwa vini. M pa ka di. Ay cheri. Apre sa ou manje? M manje wi. E ou menm? M fè sa. Sa w manje jodi a? Alò fòk m di w tout bagay sa. Mwen sipoze di m. Ou konnen depi w ap vin wè m vant mwen tou plen. Ou wè w sè vrèman, m satisfè. San w poko wè m? Wi. Talè w tande m ap vini, vant ou gentan plen. Wi cheri. Kisa w sipoze w gen pou mwen jodi a la? Mwen konnen. Nou te pale nan telefòn. Fò ta di m vle ri. Ya wè sa. Kote? Ah, m al travay cheri. Bon, m di w sa, si m pa t travay, m pa t ap janm di w sa. M pa t ap di w vini. Ok, men li ka prèske rive la. Mwen, alè nan pwoblèm. Epi depi w wè m ansanm avè m, nou pa pale de mari. Mari a genlè pase. Men fò w konnen sa ladan tou. Sa ladan tou cheri, men si m konnen l t ap vini bagay sa yo a, m pa t ap di w vini. Si m konnen l t ap vini bonè, sa pa rive li menm vini byen ta bò 10 è di swa. Ok, men w pa janm konnen l ap vini. Li ka ba w sipriz depi men Li toujou di mwen l ap vini cheri, pa bezwen pè de mari. Men pale w mwen sa. Mwen bon. Wi. Mwen bon. Oh! Alò TT, sa mwen la? Sa w wè se pa sa cheri. Sa m wè se pa sa? Non, sa w wè pa sa. Yo baz pa di mwen. Wè nou rantre mwen la. Sa k pase cheri talè. Yo poze, poze w la frè m. Talè, talè, banm di w, poze, poze. Poze, poze. M ap travay. E cheri, poze w m di w. Men sa w wè se pa sa cheri, men fò w koute epi mwen menm k ap pale cheri. Sa w pral di m la? M ap antre nan yon kay. M wè w bouch nan bouch. Epi tou wè m sa w ap leve mare w misye moun nan lòt bouch. M ap travay pa sa. Talè, talè, talè. Cheri, kite m di w. Men fò w kite nou pale, cheri. Fò w kite nou pale. Se ke do l ap grate, li di m konsa grate do l pou li. M leve djakèt la pou m grate do l pou li, cheri. Men se pa anyen w wè nou ap fè, cheri. Jis ou wè m leve yon djakèt. Met yon fig nan bouch mwen non. Ou wè m sanble yon makak? E pa sa menm. Yo pa sa m di Men talè, cheri, talè, pa piga nou. Cheri, talè. Mèt kase tèt ou nan plas li? Non. Èske m mèt kase tèt ou nan plas li? Men cheri fò w kite l pale, fò w kite nou pale paske ou nèke jwenn mwen ap leve djakèt li ou pa konn poukisa m leve bagay la sou li a cheri sèke do l ap grate li di m leve l pou m Ou kontinye ap pele la toujou menm? Ou kontinye ap pele la toujou menm? Cheri, epi se tonton m li ye. Oh, bravo! Ti nyès mwen ye anba. Tonton m li ye, li vin wè m, li pa wè li jis rete la nan bay blag nan aprè li di m grate do l pou li, li santi yon bagay ap moute nan do l, grate do l pou li. An banm grate tèt misye pou la avèk yon sèl kout boutèy. Ou pap janm fè zòfè ankò tande baz. Banm di w, banm di w, banm di w. Yo pa gen baz mwen sou. Sa w di la sa li ye wi. Yo baz. Ou sipoze kwè li wi. Yo si w pa vle m kase tout tèt ou la, flank moun w la fè. Tann mwen la, mwen fèmen pòt la. Tann mwen la wi baz. Depi ou kouri la tou map gen kòm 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 atake map gen map gen map gen vin jwenn ou map kase tout tèt ou. Hey pran plas mwen non, banm baw pantalon m nan non. Tann mwen la. Ou menm map humm. Se sa m tap diw la wi. Li ka vin an sipriz ou, wè l vin anvan lè. Men mari m pa konn fè sa, mari m pa konn fè sa, mari m pa konn ban m manti, men sa k ap pase? Pa pwoblèm nan kounya. Wi. M ap oblije pran pwoblèm nan jan li ye a. Wi cheri, ou pa di w renmen m? Men m pa konn si misye pa kase tèt mwen. Men ou di w renmen m, menm si l te kase tèt ou. M te ka gentan sove, m fèmen pòt la. Men fèmen pòt la, l nan frape a. Kounya sa m pral fè, m pa konn sa m pral fè. Ou wè pwoblèm nan? Men cheri, men pwoblèm nan pa sèlman pou ou, sa ka rive li la. Wi, men mwen menm, men si l kite m kote m pral espwa mwen se frè m cheri. Sa m pral fè? Bon, ou konnen m pap ka resevwa w, ou konnen madanm mwen kounya. Ou pap ka resevwa m di madanm. M ap fout ou nan Yo, kote w pral la menm? Mwen pa diskoute non. Wè la baz, konn sa m pral fè pou ou la? M pral fè w respekte madanm Blonde vre. Ban m di w bagay, ban m di w bagay, koute, koute. Yo, sa w pral di m nan la, l gentan pa enterese m. M pral mare w, m pral make nan fwontèn ou respekte madanm Blonde. Tande frè, ann ale. Yo, ann ale, mache. E pou yo fout mare kaka. Misye wè kote an vini. Wè moun? Talè m ap vin pou ou. Wè m pral sèvi a misye deyò, epi nou m ap vin pou ou. M fè w kite pa bon. Men, sa kote nou anvi mete m? E tèlman lòt la menm mete m toutan nou sou travay bagay sa yo a wi. Vin fè m ap anvi yon patnè ou l gen madanm li se lòt bò w la. Sa l ap vin pou mwen an? Si l ap jwenn mwen nan kay la? Kite l pa vin pase chalè m pito nan fè l ap vin pou mwen an. Senyè ban nou sezisman. M pral mare w la, epi m pral fè w, kèt m bliye pran fit lan anndan, m make, pou m make respekte madanm moun nan fwontèn ou. Sa w pral di m la ankò? Ban m di w. Di m sa w di m la. Se vre? Wi men. Nyès ou? Wi. Anben paske nyès ou li k fè m pral mare w la, e baz. Ah, ou pral mare m pou ki rezon la menm? Veye baz. Yo, ou pral mare m. Kèt. W ap veye, wè, m pral leve pil fomi yo la. Pou lè m mare w la pou. Lè w pral mete men nan fomi sa yo. Non men kote w te vle m mete w? Yon leson m ap ba ou wi baz. M pral fè w respekte madan blòdè. Yo men, jan w ap fè la la e pa bon non men. Nan men e pa ou menm k ap di m sa men, sa w t al fè lakay Li pa anyen non men. Anben paske l pa anyen pou fè m pral mare w nan fomi an wi, pou m fè fomi. Ou wè? W ap bay bon pwoblèm nan w ap bay la wi men. Lè w ban m verite m a vin ekri w nan fomi an. Vire baz, vire papa. Wè la men. Koupe, koupe. Fò m byen ba w pinisyon an. Pou w pa janm fè sa w fè ankò. Sa w pa, yo, m di w p ap di m anyen la ankò. Bon m di w sa deja men. Sa w di m nan? Yo men, padone m monchè. Bon, men e pa madanm mwen li ye non men. Se vre? Nyès, ti nyès mwen li ye. Oh, bravo men, ou gen bèl nyès wi baz. Ebyen paske nyès ou. Gwo pwoblèm nan w ap bay la wi men. Wi. Non, non, m pa t ap ba. Kote w vin mare m nan fomi sa yo la men? Kiyès ki pral lage m la kounye a men? Chak lè fomi yo mòde w baz w ap pran yon leson. W p ap janm al nan madanm blòdè ankò. Fomi ap mòde m wi men. E apre wè, lè w fin bay verite. Ou gen kè pou kite m la vre men. Blòdè a blòdè nou ye men. Nou wè kè kòmsi pral touye madanm mwen la. Non, li pa anyen m tou non, e nyès mwen li ye men. Se do m ki t ap grate m wi frè. M ap vin wè moun nan, wè, wè, m vin wè men m pral koresponn ansanm avè l. Tande baz, tann mwen la, tande frè. Fò w kite frekan baz. Wè tenten mesye, kot nèg la vin ale vin mare m la menn. Sa m pa nan anyen menn. Ti dam nan menm m di l konsa l mare l ap vini li menm li vle pou m rive nan relasyon avè l kounye an menn. Bagay sa yo ban m pwoblèm la menn. Kot nèg la vin mare m nan fomi la menn. Kèt menn. Si m te jwenn yon moun k ap pase la menn m rele l pou l ka lage men m pou mwen. Fè la kèt menn. Yo. Sa w gen la? Sa k pase w la? Sa k pase w la? A menn yon patnè la menn ki pran mi mare m la menn. Ki patnè sa? Ti patnè la menn ki ansanm ak yon ti dam lòt bò a. E nan kisa? Kisa? Misye se nou menm lakay li a. Adje, ban m retire nan fèy yo. Ban m retire nan fèy yo m pou m kòmanse retire fomi pou w. Gade fomi mesye. Oh, gade koze. Yo, lage men mwen silvouplè non menn. Hein? Ou pa misye mare menm menn. Lage men mwen silvouplè. E si misye al chache zam ay, sa w te fè menm? Non m pa fè l anyen non, lakay li ay jwenn mwen menm ak madanm li menm. Ah monchè, ou anraje tou menn. Bagay sa yo pa fè òm ditou non, si ou pa t kay nan otèl ak fanm nan. Ah men m panse misye pa t ap gentan retounen menn, wè sa m di w la. On blòdè resan tankou menn, antouka ban m wè si m a lage w papa. Si li vini m ap kite w wi. Gentan fè sa mwen monchè. Ah, si li vini m ap kite w m di w. Kyèt ou pran twòp tan menn, gentan fè sa mwen menn. Gade misye mesye. Adje, adje. Fè sa rapid non menn, gade. Adje mesye. Mwen fè tout tan sa m pa ka jwenn anyen pou m manje senyè. M gen 2 jou m ap mande nan lari mesye. M pa ka jwenn on moun. On moun fè m kado on pen pou m manje papa. Sanpoutan yo di konsa, bay, pi devan w ap jwenn on lòt moun ba w. Yo di w frape pòt y ap louvri pou ou. Se tankou pwovèb sa yo pa itilize vre. Pwovèb sa yo pa egziste vre. Paske pou dat m ap frape, moun pase, lòt pase, m mande yo pa ban m. Tout sa m fè yo pa ban m. Si m te jwenn yon ti travay, m ta di Bondye mèsi. Antouka papa, se ou k konnen. M ap tann lamann, m ap ret tann lamann kanmenm. Paske yo di m lamann gen pou tonbe. M ap ret tann la man papa. Sè o. Mesye, si m te ka jwenn yon bon pwochen, m te ka deplase grangou an. Oh, patwon, fè m kado yon bagay non, silvouplè. Fè w kado yon bagay men, nan kisa? Tanpri, tanpri. I mèt ban m di w. Ou sot lakay mwen la menm tou fache m ap mande fè l kado bagay. Sa w chita ap fè la menm? Ban m di w men, si w fè m kado bagay l ap bon wi men, paske m pa gen anyen pou m manje men. Bon mwen m pa gen nan men. Chache m ap chache m pa jwenn. Ah, jan w fre a la monchè, tapaj w ap bat sou mwen. Bon m di w m pa gen anyen nan men m men. Si m te gen m te ka ba w vre men. Ah monchè, tanpri ban m di w. I mèt se 50 goud. A ki 50 goud sa? Ban m di w yon bagay, ban m di w. M de jan w fre a la e pa fouti pa la kon moun ou prale. Sa byen bon wi menn. Tanpri fè m kado yon bagay tanpri. Lakay kiyès m prale? Travay ou pral travay? Non m pa pral travay menn. Enben ban m 50 goud tanpri. Men w vle ban m li. Ou menm w ap mande mwen menm m ap chache. Enben nou chak bon. Silvouplè patwon, fè m kado bagay. I mèt se 10 goud menm pou m manje yon pen chèch. Pa genyen nèg, pa genyen. I mèt se 10 goud. Mèt se yon pen chèch tanpri menn. Lage menm menn, gad lè misye. Tanpri. A lòt bò. Gad lè misye. Patwon, ou wè sa w ap fè m nan? Enben oke. Yon bon pwochen ap ede m kanmenm. Se pou m mande nèg la yon ti kòb mesye. Epi se imilye imilye m, i pouse m ak pyèy. Papa m konnen mizè sa gen pou l fini kanmenm. Mizè m gen pou l fini papa. Mwen ki di w sa. Antouka ban m soti la pou m al chache kichòy yon lòt kote tande. Kanmenm m al jwenn yon lòt moun ban m yon bagay. Kanmenm papa. Ban m ale. Ou pa premye ap mande m men. Talè. Talè kisa men? Se pa ou menm m te mande lè m te nan lari a ou te choute m nan? Ki kote? E pa ou menm ki te choute m ou te di pito m mouri ou pa t ap ban m kòb w la? A monchè, bliye sa k te pase monchè, lage men mwen silvouplè men. Fè sa mwen silvouplè monchè. M pa t kapab. A monchè bas vini men. M pa t kapab. Pa rann mal pou mal non men. M pa t kapab. Ou wè, m ta pran nan wout an m pa t kapab. Gad men. Kama egziste. Ou wè lè yon moun mande w, fè byen ansanm ake tout moun. Kounye a si w te fè m kado la m t ap ede w. Malgre mwen mare w byen di se vre. M pa konn kote l ap soti, m p ap kapab, m pa pral pran lanmò pou kenn moun. M pa gen pitye pou kenn moun. Mèsi. Wa, kounye a w a ede yon moun ki mande w. Pa gen pwoblèm, fè sa w vle ale. Pa gen pwoblèm. Ba sa m fè la kounye a non men. Kèt, misye pase l pa lage menm mwen menm. Misye gad, gad jan yon nèg mal mesye. Lèske l te mande m 10 goud m pa ba li l men li kite m mare nan fomi a la men fomi ap mòde m menm. Kèt. God, Ayisyen sa menm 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 menm. Kèt, ti fanm sa menm tout moun. Chet, cheri, m santi kòmsi soufrans w ap andire a e mwen ki koz. E tout sa k ap fèt yo la, kòmsi sou dezan, yow, sou dezan depi nou ansanm nan mwen m poko ka ofri w anyen, mwen m poko ka fè kè w kontan, m poko ka ba w anyen se kòmsi m santi m raz bby. Baby ou pa bezwen enkyete w dèske ou poko ka ofri m anyen, ou poko ka ban m tout sa yon fanm ta posede, ou poko ka ban mwen yo. Paske se pa fèt yon moun te fèt epi l te fèt a tout byen, epi l te tou posede tout bagay yo. Se travay li te travay di, mwen prè pou m soufri avè w, pou m pran tout obstak avè w, pou m travèse tout lanmè wouj avè w. Bebe, nou pral antre paske mwen lapli a la. Oubyen n ap antre anba pye, anba pye bannann. Cheri ban m di w. Tout sa w ap di yo m konprann. Men pou dat w ap soufri avè m, m rive nan yon enpas m pa kapab ankò. Vrèman vre w bèl timoun, ou anfòm, kenpòt nèg ka ede w, kenpòt nèg ou anvi jwenn w ap jwenn li. Dayè nèg ap chache fanm ki gen bèl dach tankou w. Pou dat ou nan men m la, sèl ti manje a m ka ofri w m pa ka ofri w anyen ankò. M santi m pase twòp mizè avè w. M santi kòmsi m fò m ta lage w pou al wè si w jwenn lavi yon lòt kote cheri. E sak fè w wè m di w konsa m ap oblije kite w, si w vle w ka ale al jwenn nenpòt lòt moun fè vi w avè l bby. Baby, lajan pa enterese m. Materyo oubyen materyèl ou youn pa enterese m, sa k plis enterese m se lanmou w ban mwen an. Mwen menm, chak jou m leve m di Bondye mèsi dèske li ban m yon bèl nèg konsa Men cheri w pa ka viv ak lanmou san lajan. M konnen, men e ak pasyans, ak pasyans w ap rive. Se yon jou kou jodi a, w ap soufri, gad jan w ap esplike m, yon jou kou jodi a tou n ap di wi nou te konn pase mizè. M prè pou m soufri, m prè pou m travèse tout obstak menm jan m te di w la. Ok, pa bay tèt pwoblèm. Pa di m al dèyè gason sesi lòt bò non. Lòt gason pa enterese m. Ou si sa bebe? Wi. Cheri, m ta swete ok. M konnen depi lontan vre w se yon fanm ki toujou la pou mwen, ki toujou prè pou ban m lanmou, pou ki toujou la pou mwen babe. Nan moman sa, ou wè m vin di w sa la, se paske kòmsi m wè tout espwa fanmi w se sou ou yo konte. Depi lè w vin Sendomeng lan la, si m bay rache ti fig anba nan kanp, oubyen m pay vann ti sachè dlo, nou p ap manje. Kòmsi m vin santi yon bèl timoun tankou w, imajine w fini lekòl ou, se la Sendomeng ou vin klousa w jan moun yo di a. Ou vin klousa w avè m anndan Sendomeng la, bagay sa. Bondye fè n poko gen timoun, paske n pwoteje nou. Men si n te gen timoun cheri, bagay la t ap pi grav wi. Lè konsa m te fin ale deja wi. Menm ke w pa t vle, paske m pa kapab bi. Ou wè jan n ap soufri. Pitit, konnen m vin la trè lontan. M pral ale, n ap pale lontan sa. Men anvan m prale, gon dènye zen m ko ba ou. Kisa l ye? Gen yon ti nèg, ki pur. Ou konn, li pa wè de, ni twa pou l renmen, se ou. Mwen menm? Oh oh! Kòman fè ou konnen m? Sou telefòn mwen m wè yon foto w. Ou menm ki montre l li? Non. M ta konnen nou fè anpil foto ansanm. M t ap gade yo, m di mesye, oh, depi lè a twò fou. Oh, m renmen tifi a, fè m pale avè l, sesi, m di non, m p ap kapab. Men, m di m pa ka kenbe zen sa pou kò m, fòk m di w li pitit. Hey, ti nèg la bo ti gason, anfen. Bèl dans, anfen. Ou konn tande bo ti gason? Anfen. E misye gen prestans. Anfen. Wè men ou menm depi w wè l, ou pa ka pa tonbe. Kiyès ki di w sa? Ah ah, bon m konnen w. Paske nan li m wè sa. Men pa renmen lòt moun ke Evens. M gen mari mwen. 25, 25, 25. Ah. E pa li k mari m. Menm ke l pa di, menm ke li pa ka itil mwen anyen. Men gen de lanmou l ap ban mwen yon lòt nèg nan lari a p ap janm ka ban mwen. Sa k pou di w? Sa k pou di m? Ok, antoulèka menm ke yon nèg nan lari a t ap ban m yon lòt, m pa bezwen. Ah tout yon bagay Evens, Evens, Evens. Enben si w pa vle m di Evens, kiyès pou m di? M panse yon lòt jan. Kòman pou m panse yon lòt? Non, ou mèt kite l konsa. Antouka, ti gason renmen w wi, Miley. M gen renmen m gen men l ka toujou renmen m. Oh. Moun pa t fè moun sou latè pou yo rayi yo. Li renmen w, lè m di w li renmen w la, e pa pou kòmsi pase l nan betiz non, li renmen w. Ebyen sa vle di w vle, sa vle di w vle di m, ebyen sa pase m nan tenten mwen menm k ap soufri avè l. M pa di sa men. Eskize m. Sa Evens ka itil. Konbyen tan ou gen a Evens? M gen 2 zan Evens. Sa w gen? Menm ke m poko gen anyen, ou mèt kite m soufri toujou. Sa ka itil ou? Kisa w prevwa jwenn nan li nan yon tan ankò? M prevwa jwenn anpil bagay nan li. Mizè? Mizè. Ou mèt kite m manje mizè a avè l. Ya, ok, pale. Dakò cheri, m te kontan wè w. Ka vin wè m pita ou demen. Ebyen n ap swiv. Dakò cheri. Dakò. M tande, sitou tande sa m di w lan. Ak Evens sou tan lan. Mwen fè pòt mwen tande. Epi m vin lakay mwen vin pale m de yon lòt nèg. Ee, w ap pale m de Evens epi li gen lajan, li gen la. Kite mele m yon nèg renmen m. Mwen menm kite m la m ap soufri ak mari m. Si li menm li wè nan yon lòt fanm, mwen menm non. Men telefòn Evens pa gen nan men m. Ta re, bon m ap pale m di m ta rele l pa gen, m pa gen tou. Bon, Men zen. Li byen, li ka gen pou l ka 8 è ou 9 è, li poko janm antre. Hey! Yon bagay mal rive l non. Kiyès? Kiyès? Jina! Ah, sa se Evens wi. Oh, chérie. Kòkòt. Ou anfòm wi. Oh, m pa ka vin lakay ou la? M pa di sa non, konnen. Bon, m di w m pa di sa. Zanmi m nan la. Kiyès? Moun m t ap pale w de li a. Kounye a la, mari m. Bye. Bye. Moun. Salut. Ou pa t di m si t ap vin la moun non. Pa ofri mesye a chèz. Antouka. Chita non. Ou mèt vin chita la. Ba m vin chita la. Pa gen pwoblèm, m ka kanpe. Quel accueil! Ya, la vin se mesye a m t ap pale. Lè l te wè foto la. Ah, pou l ka ban m travay? Kite renmen w non tifi, ouvè je w! Je m pa ouvè. Pa pale konsa. Antouka, kite nou pale. Ou ap kite nou pran non? Non, mwen la wi mwen. Men nou mèt pale, fè kòmsi m pa t la. Ou panse l ap li pa la non? Oh wi ou gentan la deja. Li pa move timoun non. Banm kanpe la pito, si nou devan. E si m pa wè tifi a vini? Ah pa enkyete w. M pa menm kwè. Mari la pa twò vin la souvan. Se yo pa twò nòmal. Pale, ou mèt pale. Kisa w panse m pale konsa? Bonswa, kòman w ye? M kwè lòt avan ke lòt te di m bonswa deja, pa vre? Antouka, m anfòm gras a Dye e ou menm? M te ka anfòm, si toutfwa ke akèy la te diferan. Paske, pou m vin wè w la, fò m di w ke m fè anpil wout e m kite anpil bagay dèyè pou m vin wè w la. E sesi, m prè pou m abandone plis bagay toujou pou m ka vin wè w la. Abandone kisa, tanpri? Pou m vin wè w la menm, m pakouri anpil chemen e m lese anpil bagay dèyè m pou m vin wè w la. E sitou, m prè pou m abandone plis bagay pou ou toujou. Ou te kòmanse abandone deja? Byen si, paske aktyèlman la m ta sipoze nan antrepriz mwen. E a fò m di w ke m p ap di ke se nesesite ke w genyen. M konnen ke nan lavi a chak moun gen yon nesesite, pa w la ka pa lajan, li ka pa byen materyèl. Men, avan m pale avè w, mwen te fè etid de tout nesesite yon anj ka genyen. Yon gwo moun ki devan w lan la wi. Pa di sa, pa di. Non, ou konnen ou fòk ou se yon gwo moun vre, fòk li konprann tou. Non, se pa kòmsi a gwo moun nan l pral renmen. Non, m pa di sa non, ou konprann. Ya. Mwen te fè etid de tout sa yon zanj ka gen kòm nesesite. Men m pa t jwenn paske le pli souvan zanj yo se nan paradi yo ye. Men ou menm sou tè lan, ou reprezante yon zanj pou mwen. E si ou la kanmenm w ap gen yon nesesite. M pa di ke m ap ka reponn avèk tout nesesite w yo. Men m panse ke m ap ka reponn a majorite nan yo. E yonn nan sa m ka ba ou, se prezans mwen. M prè pou m abandone antrepriz mwen pou ou. E si w vle, pou nou ka toujou pi pwòch, m ka menm ba w yon pòs nan antrepriz la. M pa bezwen, mèsi. Naïka pa refize chans sa non. Naïka? Ya. M konnen w te di m Maline li rele. Non, Malia se bon non, men Naïka e konnen lè l te lekòl epi nou te konn pale ansanm. Ah, ok. Sûrement li te trè entèlijant lekòl. Ou gen bèl ti non tou wi. Maline, Naïka, nenpòt jan rele a. Bèl ti non wi, m pa konn sa l vle a. Le plus souvent lè yon moun bezwen fè yon virman sou kont an bank pou yon moun, yo jis bezwen bon non moun nan. Men mwen menm, m pa t bezwen bon non w pou m te fè virman kè m pou ou. So, tout lanmou m ale vè ou menm le jour que zye m tonbe sou foto w premye fwa. Wi, wi, li te damou vre wi. Marline ou Naïka, mwen renmen w. E ceci, m prè pou m pèdi tout sa m posede jodi an pou ou. E m pa bezwen pale w de kay, de machin, de kantite kòb m gen. Dayè, m pa gen madanm, m pa gen. Antouka, mesye kòmanse pale twòp. Wè zòrèy mwen? Wè zòrèy mwen? Sa kòmanse a gwo. Tande? E ou menm tou. Talè. Gwo moun prezidan, Bondye. Hey, Sa plis ke prezidan wi. Waw. Baissez le ton. Men pa ke mari m nan. Hey, hey, baissez le ton, ok. Bay li pran tèt ou. Ban m di w yon bagay byen. M panse ke w se yon timoun ki entèlijan. Wè. Kisa mari w la ka fè pou ou? Gade kote w ap viv. Kisa w panse mari w la ka fè pou ou? Ou panse kote m ap viv la regade w? Sa se vi pèsonèl mwen, ok? Baissez le ton, ok? Baissez le ton? Sou tèt anndan lakay mwen w ap di m bese le ton an? Ki anndan lakay? On anndan kay vid. Ou mèt kite l vid, ou mèt kite l anyen. Cheri. Mari m se DVD pou mwen. Cheri, jis di m wi kounye a epi pita m meble kay la pou ou. Wi poukisa? Wi pou ki rezon? M pa bezwen yo. Yon lè, yon lè kou jodi a menm jan li posede yon building ba kounye a, mari m ap posede l tou. Ok, ann serye. Sa vle di se mari w la ki fè w pa ka avè m? Wi, Di m se renmen w pa renmen m. Si w renmen mari w la vre pwoteje mari w la. Kòman pou m pwoteje mari m? Di m si se renmen w pa renmen m oubyen. Kè m pa pran de moun. Yon sèl moun mete. Ebyen m pa gen de plas. Ah ok, sa vle di ou fèk ban m yon ide la. Si kè w pa pran de moun, se yon sèl moun li pran, gen yon mwayen m ka fè kè w gen yon sèl moun. Sa w wè si m elimine mari w la? Hey! Kisa? Ou konn sa k pase? Kòmanse mete w deyò anndan kay mwen. Mari konsa Epi menm moun yo deyò a? Leve. Efase devan m nan la. M pa bezwen konn li. Li pa Evens e li pap janm Evens. Evens ou menm. Deyò! W ap pale avèk yon moun ki gen de pi gwo pouvwa nan mond lan. Waww! Lajan, otorite. Lajan pa fè m mache. E otorite pa m poko. Deyò! Nan ki kay w ap mete m deyò? Li te mèt se yon kay an pay. Deyò! Mari w ap regrèt. Deyò! E mwen k bay mari w M p ap regrèt. Sa pa gade m. Ou mèt revoke l depi aswè a. Depi jodi a revoke l. Deyò! Non, depi jodi a ou gon defen mari nan men. Ou gon defen mari nan men m? Pa ban m presyon. Ou gon defen. Deyò! M pa konprann. Y ap koze avè w, y ap leve atè a, w ap fè kaka. Mèt kite m atè a. Sa k te gen sou ou la? Mari. Al tere la. Pou sa w met mesye a deyò a. Ale kite l. Deyò, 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 deyò. Deyò. Epi tou, mwen menm w ap koute a m deyò. Epi konn sa k pase wè si w vle m zanmi w, wè yo gen jan de ravarè sa w pa mennen yo anndan kay mari m. Mennen moun a kò. Ou mèt kite l, m pa bezwen. Ou mèt pran l. Ou mèt marye avè l. Marye avè l sè m, marye avè l. Tout sa l fè Evens, Evens, Evens. Moun nan vin la l gate son poko menm wè ma gad lèl li nèg ou poko konte non. Li vini, men non non men, otorite, men gen lajan, gen lajan pou ma pou fò. Wè li Sentespri bout di. Gina wè depi nan pòt lan. Cheri, bebe, gide kle m, oh baby. Chans. M gide kle m, gen chans kisa, sa k pase la? Sa w gen la, mwen gen chans la cheri. Cheri, kòman w ye? Chita. Mwen fatige cheri. Sot de yon ti travay la m pa jwenn. Ou konnen pa gen konstriksyon nan Sendomeng sa. Patwòn nan gen pwoblèm avè m, li revoke m. Ou te manje nan wout lan? Mwen pa manje non, ou pa t fè anyen? Non baby, paske pa t gen anyen jodi a. Bon menm ti sachè sòk, ti bagay 25 goud yo pa t ka chèche. Bon, Bebe lè fini m ap fè l pou ou, m gon bagay pou m di w. Kisa l ye la? Oh ok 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 konnen w aksèpte ak desizyon m te pran m te di w konsa ke fò w kite m nan men. Non cheri e pa sa. Kòman m kite w la? M pa vle w di m ba ba non. M pa soufri twòp bby. Sa pa gade m soufri ke m pa renmen w menm ke jodi a menm anyen m pa fè m fè jounen an m ap ou pa ka ap di m sa pou m kite w. Paske m te gentan pwomèt ou wi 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 m ap ede w pran soufrans. Ebyen pale avè m sa k pase? Shit. Sa w gen la, vant ou k ap fè w mal? M grangou mwen. Talè m pral fè l pou ou. Ou pa dyòl an blanch? Ban m di w. Ou konnen gon ti dam, ou konn Jina? Jina. Jina zanmi m nan sa k te ou vin la pafwa. Sa w gen la? Tèlman grangou cheri, ou pa dyòl an blanch? Talè baby, ban m di w, cheri, lè w ap chèche travay nan lari a, fè atansyon tande. Wi, pase bay nèg imigrasyon sa. Baby, pa imigrasyon m ap pale w, m jis di w fè atansyon paske pa tout moun ki renmen w. M jis di w fè atansyon. Gade yon bagay, depi kilè w te pwofèt konsa baby? Kòm depi kilè m te pwofèt, ou pa konn Letènèl te di kon ap gen pwofèt. Talè, talè, atansyon pou kisa? Cheri m jis di w fè atansyon. Fò w ka di m pou kisa sa k pase. Baby m fè vye rèv pou w, cheri m fè vye rèv pou w, fè atansyon. Depi kilè rèv te alamòd konsa? Cheri m jis di w fè atansyon ok. Atansyon pou kisa? Pou fè Baby se nan byen w mwen ye e se nan byen pa m mwen ye tou. M pa vle pèdi w ok. Jis fè atansyon please baby please. Naïka talè, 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 talè. Sa k pase? Pa gen anyen k pase. Kisa k pase paske m pa abitye wè w konsa konn ap di ou nan byen m, ou nan byen w. Wi cheri nan byen w mwen ye nan byen m. Wi m konnen nan byen nou anba ti joupa yo ban nou an. Wi men cheri fè atansyon paske depi semèn pase an fè de seri de vye rèv. Men koze. Kounye a la, levanjil la di 2 ti jou legliz la fè, ok, ta fè rive la se. Ah baby, ou te di m ou grangou cheri al fè bal fon bagay pou mwen, jan mwen ta. Ou pou ki ale monchè. Ah baby, pa. Tou fatige la cheri, kounye a la, ou fè, men m tèlman fatige, m grangou djòl an blanch, pye an fè m mal, kounye a la m vini ou ap ban m yon kòlonn de tè. Al fè bagay la, m ap tann ou. Ok, ok. Wè vi sa wè, gad jan l gaye yon kay. Yon kay, yon ti bagay pa enmi gwo menm non, men. Li pran valiz mwen, mande m sa l te pèdi ladan l. Mwen sa m pa Jèn gason sa menm. Gade, gade, gade kote l lage yon valiz, yon ti kay pa menm gwo men gade. Lage de grenn de pwa manyo atè. Sa se mari. Bon tenten wè. Oh. Ou jwenn pòt la ouvè? Wi, m jwenn li ouvè. Pa gen la. Non, paske premye fwa w antre anndan lakay la lè w pa frape. Paske m jwenn li tou ouvè, sa w gen w ap pale anpil konsa. Men, manzè se yon bon fanm wi menn. Wi, nou pa pase sou li. Antouka, m fè kòb la kanmenm menn. Kote telefòn, kote telefòn nan? Rele nèg la. Ban m rele nèg la. Men misye, men misye. Oh! Kijan sa? Bay respè a la baz. Ou pa byen pase menm. Sa k gen menm? Lè yon pa la, yo, ou gen fanm nan men w papa. Kòman sa? Tout bagay byen mache? Konsa nèg gen fanm menn. Yo, madanm ou gen tèt wi menn. Mwen gen tèt la, sa di la. Ou gen fanm nan men w. Non. Kòman sa? Li pa vle. Tout sa m di l, se Yo, m ofri fanm nan, m ofri fanm nan mèb, m ofri fanm nan travay, m ofri fanm nan tout sa w konnen m genyen. An pasan, si l te dakò. E avan tout bagay. Yo, m p ap rete. M p ap rete, yo. Fò m rete la, fò m rete la. Ban m di w. Kòb la gentan depoze sou kont ou deja. E ou menm, jan m te pale a, ou menm di lòt la yon ti. Misye damou menn. Non, li gen rezon. Li gen rezon tou l damou fanm sa, monchè. Ebyen, sa m di la, e ti fanm yo bay pou Lina wi menn, ki fè m. Yo, Lina, Lina e sa Lina ap mache fè anba wi menn. Bebe. Bebe. Sa gen la cheri? Sa gen la? Ou pa bezwen pran tan cheri. Sa k pase? Felisitasyon. Felisitasyon. Bebe, ou wè jodi a? Bebe, sa w fè m la? Kisa m fè w cheri? Ou voye kite m. Bebe, talè, talè. Ou potko konn anyen. Ou wè, ou se fanm mwen. E ou se madanm mwen. Jodi a m deside ba w bag sa a paske w merite l. Ou merite l cheri. Sa merite yon videyo. Ou merite l bebe. Paske yow, m wè w pa tonbe la nan plan sa, ou pap tonbe ankò. Se yon fanm tankou pou tout nèg te kapab genyen. Felisitasyon. Se yon fanm tankou pou tout nèg te kapab genyen. Yon fanm ki konprann ou. Cheri ou pa bezwen kriye. Ou fè tout sa ki bon deja cheri, je t'aime. Cheri m se fatige wi. De lòt jou n ap chache moun nou poko janm ka jwenn yon moun menm non pou nou pran. E kay la pa ka rete konsa. Kay la pa ka rete san moun. Men ou te mèt fache. Mwen nenpòt moun m jwenn m ap pran. E m santi w fatige anpil tou cheri, pou sa n ap bat pou nou jwenn moun sa la tou. Se ou ki koz. Kijan cheri? Dènyèman ou sonje ti dam ki te rete anba a, m di konsa nou pran ou twouve ti pitit la twò lèd. Ah cheri, timoun malpwòp toujou sal ye. E a men pou jwenn moun, nou konnen nou gen moun ki vin kontan nou. Fò ou wè gen moun ki yon jan nan kay la, ou konprann? M konprann. Hein cheri? Oh, mwen ti renmen cheri. M bon anpil. Se sa. On bagay m ap regle avè w se nan mache talè wi. Mwen ti renmen. Wè. Bon, ti cheri, yon bèl timoun tankou w, hum? Pou w chita nan lari a w ap mande, sa vle di ou pa jwenn anyen pou w fè menm? E pa paske m pa jwenn non, ou konnen. M mande m pa jwenn. Pafwa lè yo ban m ti monnen yo, se yon bagay m achte. Se paske m grangou wi ki fè m kanpe w ka ban m yon ti monnen pou m achte yon bagay pou m manje. Ou grangou anpil? Wi, depi maten m pa manje non. Sa w vle m fè pou ou la? Ou ka travay? Bon, sa va depan, m pa konn ki jan de travay. Bon, mwen menm, pou m byen di w, m ap chache yon moun menm tou. Chèn papa. Epi mete moun lakay m fè vin pran mari m nan men m non. Non, madanm, lavi m ap chache, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Okontrè, se soulaje w t ap soulaje m, se yon byen w t ap fè pou mwen. Ok, ok. Si m pran w mete w pou travay lakay la tankou yon fam de mezon, sa w ap dakò? Oh, pa gen pwoblèm, paske lari a pa bon, pa gen pwoblèm. Lari a pa bon? Wi. Ah, men m konnen nou, wi. Non. Lè w tande nou soti andeyò konsa, ti pye nou rete tou ouvri. Non, m pa gen sa, madanm. Ebyen, ok. M anvi anboche w se vre, men fò m ta va pale ansanm avèk mari m paske se omwen se li ki ta sipoze pran w pou te ba w travay, pou ba w travay lakay la. M ap tann li pou konnen sa l ap di. Wi, madanm. Ou cheri, kilè w jwenn yon konpayi la? Men wi cheri, avèk ti demwazèl sa la, E vre. M deside bay travay kote nou, ou konnen nou te bezwen sèvant depi lontan. Ok. Sa w di? Bon, nou wè, ou konnen moun nan, men kanmenm. W ap ta gade pou nou wè. Ou gon jan w mefyan cheri. Ah, mefyan oblije, se lavi. Gade vizaj demwazèl la. Ou toujou konsa, ou gon jan w mefyan. E a vre cheri, lavi e ki mande sa. Vizaj demwazèl la. Wi, mwen se vre men. Men antouka ou konnen cheri, ou konnen li fò byen. Mwen l ap fè m byen tou. Oh, se pa Richard? Wi, se mwen menm wi. Kòman, si se pa Richard, ou rekonèt demwazèl la? Wi cheri, ban m esplike w. Oh oh, tann dat sa m kanpe la. Kote l kote l ap sòti toujou? M prese. Ah ok, byen. M byen kontan. Baby, kòman ou ye? M anfòm cheri, e ou menm? M pa pi mal non. Dat m kanpe la. E a fèt mwen non cheri. E aprè sa kòman manman ye? Manman anfòm, e ou menm? Anfòm, ou te manje maten an? Wi, m fè sa. E ou menm? Anfòm wi. A sa bagay la m te pote pou ou cheri. Ah ok. Men m gon ti mesaj pou gade pou mwen anvan sou telefòn nan wi. Atann. Ou serye? Poukisa cheri? Oh. Sa vle di ak sa m sanble menm? Pou mwen ou pote telefòn sa? Poukisa e konsa ou panse ak sa ou sanble cheri? Bon mwen yon zanmi ki fè w kado 150 dola paske sa dezyèm men ak sa wè m sanble? Si m pa ba w manti, m pa oblije ba w manti. Si m pa ka fè pi gwo, sa m ka fè li. Non. Pandan se tan tout zanmi m sa ki gen iPhone, sa ki gen lòt telefòn Android men ak sa m sanble menm? Ak sa m sanble? E sa w vle m fè nan ka sa cheri? Antouka frè m mèt kenbe pou mwen mèsi. Oh. Konsa menm cheri. Kèt mesye. Pou sakrifis m konnen m fè mesye pou m jwenn telefòn sa mesye, m mande zanmi. Ah epi se wont sa m pran nan men manzè la. Men kisa k ta di sa? Franchman m pa ta konn bagay konsa non ditou ditou. E fòk. Kanmenm fò m fon jan wi. Fò m fon jan m chache m sove tèt mwen nan sa m ye la. Malgre sa m renmen l. Gad pou sa m ay pèdi. E se pa manti sa yo p ap mennen vre. Men se li m gen sa m ka fè avè l m oblije fè. Antouka, lavi pa fini. Bondye ap voye yon lòt moun sou kont mwen kanmenm. M pa bezwen al chèche. Malgre se vre m renmen l men bon. Aksyon sa pa bon pou mwen ditou. Gen manzè ka fè m fè sa m pa t dwe fè. Fuck. Adje mesye. Ti nèg la ranse avè m wi. Kareman lòt la rele m li fè m vini epi se yon vye telefòn yon ti yoyo kanay lonje ban m. Kounye a lè m rive kote medam yo nan baz la tout moun ap fè foto, tout moun anlè mwen make ti yoyo kana sa pandansetan yo konnen m gen moun, m gen mennaj. Antouka m pa gen pwoblèm m ap tou ba valpa vag paske m te gentan gen ti nèg boulanje a. M ap tou ranse make, m ap tou reponn li. Paske m santi gen bwas, paske m santi m ka jwenn yon, m ka jwenn yon sousi nan men l. M konnen w konprann. Ah, se konsa. Ebyen, dezole ti cheri. Bebe, ann ale. Sorry. Mache, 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 mache. Oh Bondye, gad lavi. Lavi sa, hmm. Lekòl w ap bouje. Ki bagay de lekòl sa w ap pale? Pa soti w ka pran swen, m soti an al pran yon ti krèm. Konnen madanm mwen pa la, l al travay, so mwen menm sa ki pase. Ou bèl nan kay la, ou byen anfòm, depi lè w vini an. M gen yon anvi, so m renmen w, m renmen w, m anvi w, m renmen w. Kouche l bezwen kouche m nan kay la wi. Pwòp sè m ou bezwen kouche ki bagay sa. Ok bon mwen si m pa bliye anyen. Ah non tout bagay konplèt. Oh cheri, ou pa gentan pral ou pati bebe. Oh m pa t wè w la non cheri a. M t al chèche w dèyè a, m pa t wè w dèyè a. M te panse w te gentan soti wi cheri a. Bebe konsa menm ou ta rele m pou wè si m dèyè a bebe. Non m just te gade m wè m pa wè w m panse ke w te gentan soti e poutèt sa. An pasan ma bebe. Mèsi. W ap tou vini menm jodi a bebe? Non, m ka vini samdi. Samdi? Wi, m te kwè sa. Ale bebe. Dakò. Ban m ouvè bouch ou. Mèsi wi. Men ale non. Hein? Gad jan madanm mwen anfòm mesye. Se gad dach madanm mwen nan mesye. Waw. Sista cheri kòman ou anfòm? M anfòm wi freo. M anfòm. M sot nan chanm nan la m pa jwenn ou. M panse ou te nan chanm nan. Non m fin fè yon ti koze m la m ap soti la. Ok. Sista pou m di w yon bagay. Ou konnen madanm mwen pa la? Ok. Bon m pa konn kilè l ap rantre donk. Ou konnen m gen yon bagay pou m di w. Sa gen lontan m gen pou m di w li. Sa l ye la freo? E pi bèl okazyon pou m di w li. Sa l ye la? Ou konnen w la, yon bèl timoun tankou w, madanm mwen pa la, tout bagay. M twouve w trè anfòm nan kay la, trè seksi. Ou konnen m renmen w epi m anvi. Ou konnen w pa timoun. M pa konprann sa w di a non. Ou pa konprann toujou? Non. Men m yon timoun ou ye nan kay la la. Kòman sa ye m di w lè w pa ka konprann nan la? Si m te konprann, m t ap just di w wi oubyen non. Ok, kòm ou pa konprann, ban m mete w alèz. Ou konnen madanm mwen pa la, l al travay, so mwen men sa ki pase. Ou bèl nan kay la, ou byen anfòm, depi lè w vini an, m gen yon anvi, so m renmen w, m renmen w, m anvi w. Ou konprann. Sa l ye pou m di w la ou pa ka konprann nan? Ou serye de sa w ap di a? Wi m serye, kòman m ta fè pa serye? Imajine w vin nan kay la la, tout lasent jounen w leve kouche, manje, lè se pa mwen k al travay se madanm mwen. Ou pa konn anyen nan kay la la, ou p ap travay, ou p ap regle anyen. An, sa w vle di? Al travay? M pa konnen, m pa konnen, men madanm mwen pa la, si toutfwa l pa la, se ou, e li pou pase anvi m, li pa la, e ou k la, nan kay la la, epi mwen, mwen renmen w. M ap ba w tout sa w gen bezwen la. Madanm ou pa bezwen okouran de anyen, m ap ba w tout sa w gen bezwen. M pa t vin isit la pou sa non. Jiska mentnan, se si w vle wi. Epi pa kite m fè anyen nan fòse tou. Oh, valab jiska ke w pa ka fè yon bagay m fòse pran, si m pa vle w pa ka dakò non. Li pa kesyon de si w pa vle, se sa mwen menm mwen vle nan kay la, mwen ki chèf kay la la. Tout sa m mande w sipoze fè l. Ou genlè panse tout byen swen w ap byen swen nan kay la la se pou granmesi, w ap vin gra nan kay la la. W sot andeyò tou chèch. Kounya la yo mande w pou fè yon ti bagay w ap di Kòman sa? Oh waw, ou veye m byen wi. Kòman m ta fè pa veye w la, pa mwen k ap ba w manje nan kay la? Oh waw! Kijan w ta santi w pou gen ti sè w, epi pou l al gen pou fè avèk an gran sè l, gran sè l la gen mari l epi pou bòfrè l al defè l sa w vle fè m nan? Kounya la m pa konprann moralis ou ye la? M di w mande w yon bagay w ap vin fè m moral. M pa moralis men jis m ap ba w konsèy. Ah bon? Antouka m pa nan depale ansanm avè w. M di w yon bagay, se klè. E mwen ki chèf kay la, m gentan pale avè w, m fini. Ok? M Paske se mèt kay la ou ka fè sa w vle. Jiska mentnan, si w pa vle, plas swa plas ou pa la oubyen w vle. Nan chwazi youn nan. Plas mwen pap la. Bon m di w yon bagay byen. Wè la w gen de chwa. Swa ou aksepte avè m, ou fè l nan kay la avè m, oubyen w fout ou deyò nan kay la. Kounye a desizyon e nan men w li ye kounye a la. M ap wè sa w ap fè. Ou santi w alèz freo? M tèlman alèz la, m pa konn pase kisa. Epi banm di w yon bagay tou. Wè, ou pa vle, m gen de twa zan dominiken ki zanmi m lan gade. M ap fè w kouche anba raje a si w pa vle. Nan ma wè w. Desizyon an nan men w li ye kounye a. Epi m ap pale avè w, pa w vire. Bon, talè, talè. Bon, banm di w yon bagay. Banm di w yon bagay. Ou gen de chwa. Èske w ap fout ou deyò nan kay la oubyen w ap aksepte avèk sa m di w la? Kisa m pral fè, kisa m pral, ki desizyon m pral pran? M ap fout ou deyò nan kay la la si w pa vle. M tou pale w. M pale w, m ap fout ou deyò nan kay la. Bon, ban m di w, ou pa ka tann yon lòt fwa, yon lòt okazyon pou fè sa? Se m pa santi m alèz pou le moman. Si te gen yon lòt pi bèl okazyon, m t ap chwazi yon lòt fwa. Se wè jodi a m vle, se paske jodi a m vle l. E jodi a m vle l. M pa nan anpil pawòl anpil ansanm avè w, oke? Sa m fout ou deyò nan kay la, bon, ou kòmanse, dayè m ap pale avè w tou deja epi ou kòmanse nève m nan. Dayè, m gentan pale avè w. Pran pasyans pou yon lòt fwa paske vant mwen vrèman ap fè m mal la, m pral fè yon ti kouche. Sèlman ou di m yon lòt fwa? Wi. A dayè m pa nan lòt fwa ansanm avè w. Jodi a m vle sa menm. Jodi a m vle sa. M pa nan lòt bagay lòt fwa avè w menm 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 menm. M pa nan bagay lòt fwa. Ok, ou ka tann dezèdtan, m pral fè yon ti kouche paske vant mwen ap fè m mal, m ap prepare m pou. Sèlman ou di m dezèdtan? Dezèdtan? Wi. Wè, m ba w twazèdtan. Yon fason pou w ka byen rilaks ou paske ou konnen. Epi, mwen al nan chanm mwen. Manje, chita la, yo vin sot andeyò, yo vin sot andeyò chita la, manje kòb moun Sendomeng, bafle bagay moun isit, epi yo pa vle bay moun fonksyone. M pa nan bagay sa avè w, mwen menm m ap manje, mwen menm m pa nan bagay sa menm ditou ditou. Ey pitit, te kwè Ciara vin a sèl la anba isi a. Li genlè konnen sèl la fin retire non nou sou katye a. E non nou k pou toujou mache anndan katye a la wi. Bon Jovina banm di w, ou pa konnen yon bagay m ap di w de mari m nan. Ou pa konnen m te jwenn mari m nan avèk yon ti zo m pa konn kote l soti avè l. Kisa? Hey pitit, lè m wè sa m kache yon kote. M wè y ap bo, oh. M parèt. M bat tifi a, m bat tifi a, m bat tifi a. Ta kaka nan vant li m bat li, m fè l bò dlo nan chalimo. Alèz. E konsa m ap pran sèt Ciara la cheri. M ap tann pou m jwenn li a mari m pou ou. E pa ti sa, m pa konn kote yo soti k ap vin desann figi m nan la. Mwen menm non. Pa okipe l. Bon Ayiti s on bo peyi, epi y asepte ti bousen kouwè sè Ciara anlè a. Bon, kòm sa, kòm Ciara byen rekonèt mwen. Ti sa m pa konn kote l soti a ta vini li ta vini ah bwa map fè pou li hay M ap touye l. Mwen konn sa m ap fè l. Gade cheri m ap fè l kite Sendomeng, m pa konn si e gaz l ap pran, m pa konn si e sou machin, m pa konn si e a zago l li pral anlè a. Men m ap fè l ale avèk yon bon maladi. M ap tou touye l pou manman l a papa l. W ap wè. Konsa m pral fè la kite m wè la m ap pase m ap di woy gad sa humm. Ey pitit, apre sa pale m de lekòl la non. Kòman kòman ye a lekòl wap bouje? Ki bagay de lekòl sa wap pale? Pa pati ou tap pati menn. Woy. Oh. Sa sista banm la. Ann al bwè yon krèm la menn. Antouka pitit m sezi. Krèm nan tap byen edem ann ale. Bon pou tann dat sa, sa lap fè anndan la toujou? Li mandem 2 zèdtan m ba li l, li mandem 2 ti minit ankò m retire sou li m ba li l. Kounya kisa lap fè anndan la toujou? Ou wè ti pitit sa ap nève m mesye. Bon antouka m pa nan grimas sa, mwen gade sa lap fè anndan. Ou wè lè m rive anndan, map tou dezabiye la, lè m rive anndan map tou, map tou fè sa map fè. Kòman kiyès sa? Mèt kay la? Sa m bezwen? Kòm, kòman sa m bezwen? Kilè biye randevou a? Nou pa raple ke nou gon randevou avèk 2 zè la? Men lè a gentan ekoule la wap pale de sa l genyen. M poko fin chanje m nan non gentan fini an. Pou dat sa kòman ou poko fin chanje la? Konbyen sa w fè anndan? Ou ka wap monte anndan? Non, m poko santi m alèz toujou. Oh, e pa l ou fout pòt la, e si m te toutouni? Bon gade l. Ou pa vle si te toutouni, e pa toutouni ou prale la. An, dat ou di m ou fini la, ou mete ou oblije mete yon lòt mayo sou ou. Wè timoun mòn sa yo, bagay sa mrayi ansanm avè nou an. Ou mete yon lòt mayo sou ou, e pa vre? E pa chanje m te di m ta chanje, ou gentan fini an. Ok, ban m di w, ban m di w. M pa pral, m pa, nou pa sou fè kont. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Ban m di w bagay. Wè sa m t ap di talè yo, konnen kòlè. Ban m di w bagay. An nou fè sa an jantiyès. Ou konprann? An nou fè sa an jantiyès. Pa bezwen pè manyen bagay, ou konprann? Bon se mari sista m epi w bezwen fè sa avè m, èske w serye de sa w ap di a? Ki bagay mari sista w ap la? Sista w la pa la pou le moman e ou k la. Dayè ou te gentan di m ok w ap aksepte. M te gentan ba w dezèdtan. Sou dezèdtan m nan ou pran nenpòt dezèdtan ankò. Kounye a m antre, m te voye w vin prepare w. Men si sista a tann m de sa l kite w, ou p ap regrèt? Depi li kite m, depi m gen w la, kite m Ou p ap gen m paske m p ap ret avè w. Sa pa nan plan. M p ap ret avè m, bon ok, an nou fini sa nou te di a. Bon kounye a la ou kòmanse nève m la, m p ap ba w manti, ou kòmanse vrèman vrèman nève m la. Oh! Ki pale anpil sa m tande anndan? E pa José m tande k ap pale la? Hey! Oh, ki pale anpil sa m tande la? Kijan pwòp sè m w ap mande pwòp sè m kouche? Ki bagay sa? Fèmen dan w, sa wè la pawòl José pale. Sista sa w ap fè la? Travay m ap travay wi cheri a, m okipe anpil wi. Sista m bezwen ijan, ou ka rive la silvouplè paske m bezwen rapid. M sot travay m ap travay cheri a, m pa ka kite travay men se yon bagay enpòtan. Mwen ka kisa de la menm sa k pase w? Wi sista yon bagay ijan, m bezwen kounya cheri a. Ou pap ka di, ou pap ka di m li nan telefòn nan. Non, vini pou vini. Paske pou m al mande la m pa kwè ke y ap ban mwen l fasil konsa. Non, vini pou vini sista, fè rapid, m bezwen ijan. Lè. M konn sa cheri a, men se yon bagay enpòtan, vini rapid sista, pase fè sa pou ti sè w bebe. Si w fè yo revoke m epa anyen serye w gen pou di m nan non, n ap gen pwoblèm wi. Non, bagay serye l ye cheri, vini por favor. Ah ben ok sista, w mèt ret tann mwen, m ka vini nan inèdtan yo sa. Mèsi wi sista, lè se gason fè dilijans la pou mwen, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm amou. Sèlman depi se pa pou anyen serye n ap nan gwo pwoblèm. Non, bagay serye cheri a. Dakò amou. Sista se jis sa m te pè di nan telefòn nan, m pa t gen kè pou m te di w li. Jwèt pwòp mawoudè kouche m nan kay la. Mwen menm ki bezwen kouche w la. Pwòp sè m ou bezwen kouche ankò. Epi malerèz avan yè l al sot Ayiti ou bezwen kouche l. Kisa l ye?